Enfòmasyon, enfòmasyon, aktyalite, ankèt. Tout nouvèl a cho sou pi gwo chanèl pa w la, Enfo Pam. Nou la pou n enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi a kou lòt bò dlo. Toujou rete konekte avèk pi gwo chanèl pa w la, nou p ap janm lage w nan wout. Enfo Pam, nouvèl san filtè. Izo, mesye! Mesye! Vwala, zanmi entènot nou yo, nou di w bonswa e se yon plezi pou nou antre lakay ou, ki se jedi 25 avril 2024 la, ebyen nou prezan dirèkteman Kafou Ayewopò. Ou konnen aprè konsèy la fin enstale a, ebyen tout peyi a leve nwa. E sa w ap gade la, ebyen se Dèlma 24, Solino, ebyen tout zòn sa yo anflame avèk dife ke mesye yo menm piye kay moun epi mete dife lakay yo. Ebyen n ap kapab fè w viv kòman sa ye e swiv, swiv pou nou e devan ona e Kafou Ayewopò tounen on va. Ou konnen gen yon bout tan la men se kafou sa e li okipe pa ti mesye ki ak zam yo. Ebyen se yo menm ki gen kontwòl atè a. Ebyen sa w ap gade la mezanmi se Kafou Ayewopò ki vrèman, vrèman vide. E swiv avèk nou, swiv avèk nou menm, n ap mete nou an kouvè pou n kapab fè w viv kòman sa ye. Sa pito fè l menm. Pito fè l. Pito fè l olye l. Defo, mwen kwè se John Wesley, e John Wesley, si lespri m pa fè m defo, mwen kwè sa li sou zòn Mòn 24 la, Mòn 24 la. Sa vle di, donk, si w ap soti sou zòn.